Fò admèt la, Moïse Jean Charles, li gen, li pa rapò avè Montana, misye pi fò pase Montana. Li gen kapasite pou l met moun deyò. Bon, m panse politik pa gen fè kado. E politik se te rapò de fòs. E y a les jeux d'intérêt. E ou ka gen tout pwoblèm avè Moïse Jean Charles. E pwoblèm mwen gen avèk nèg yo, tout nèg nan radyo, medya, klas politik la, yo toujou ap di Moïse Jean Charles pa vin ak opozisyon, li pa bay altènativ. E Moïse Jean Charles rejte Montana. Gade moun ki nan Montana dabò. Se Daniel Foot. E Daniel Foot, qui était Daniel Foot? Daniel Foot se yon anplwaye Lèzetazini. Ki enterè yon moun genyen nan Montana kote yon anplwaye Lèzetazini, nou konnen ki garanti sistèm nan k ap kraze peyi a. Epi tou, Montana tou, li pa yon bagay demokratik. Lè w ap gade pèsonaj tankou Fritz Jean, se peye yo peye pou yo vote Fritz Jean. Yo kraze bouda Edgar Leblanc avè Vito, ki se 2 pwogresis, e 2 moun ki onèt. Sa vle di, menm anndan Montana k ap pale de akò y al pran Fritz Jean, tout moun konn Fritz Jean se yon neyoliberal. Fritz Jean se li te vann langon dò peyi a nan 4 40 Ozetazini, nan Wall Street. E menm m ka gen tout pwoblèm kritik a Moïse Jean Charles, se sa lapolitik. Moïse Jean Charles evalye kapasite pòch li, a entèlijans politik li, li pwopoze yon altènativ. E pa gen fè kado. E jounen jodi a la, e Moïse Jean Charles li se yon lidè k ap goumen. Politik pa gen fè kado. E jounen jodi a, Montana gen konbyen tan la a? E si Montana ka ateri? Paske Montana pa gen fòs politik. Moïse li ka kanpe Okap. Moïse ka di manifestasyon Tigwav. Moïse ka di manifestasyon Leyogàn. E si Montana gen kapasite? Lè w gen yon akò politik, fò gen kapasite pou fè akò a ateri. E jounen jodi a li klè, e se vre, fò gen yon antant politik pou fèt. Bagay la se sou baz ideyoloji tou. Lòt la se ladwat li ye. E si moun ka konpoze lèt pwòp avè lèt sal? Kote ou kote gen Youri Latortue ki chèf gang ladwat, e Steven Benoît, e Hyppolite, Hyppolite al Ozetazini al fè kanpay pou Fritz Jean, tout moun konn kisa Fritz Jean fè nan kraze gout peyi a, nan aplike politik neyoliberal. E ou ka gen pwoblèm tout kritik, mwen m gen pwoblèm avè Moïse Jean Charles. Jan l atikile politik, jan l fè politik, jan l mennen dyalektik la. Ka menm Moïse Jean Charles se youn nan nèg ki gen fòs politik aktyèlman la. Jounen jodi a, ou ka sezi, ou ka wè, yo ka chita avè l. Paske mwen di w sa ankò, la politik se te yon rapò de fòs. Politik pa gen fè kado. E jounen jodi a la, Moïse evalye, e kisa w ka repwoche moun yo? Anpil moun misye bay nan KPS la, se de moun ki onèt wi. Ou pa ka di yo nan kidnapin, ou pa ka di yo nan vann dwòg, ou pa ka di yo t ap vòlè lajan leta. Ok, men gen 2 manm ladann ke gen de enfòmasyon ki kòmanse sikile sou yo, kòm kwa prezidant lan ke li pwopoze a, Madam Edmond, si memwa m pa fè m defo, ensi ke Edgar Leblanc Fils, ansyen kandida nan dosye Akò Montana. Kòman w konprann 2 moun sa yo? Monchè, pa gen moun ki ka di anyen sou Edgar Leblanc. Edgar Leblanc se yon nèg, menm lè m gen kritik sou li, e sou kesyon politik, ekonomik ki se elèv Gérard Pierre Charles, Edgar Leblanc se youn nan nèg ki pi pwòp nan peyi a. Misye se youn nan nèg ki te senatè, leta ayisyen ba misye kòb pou l al, li ba l pè diyèm pou l al Lèzetazini, rès kòb la rete l pote l vini. Se yon nèg k ap viv nan yon ti kay trè senp, nan yon ti machin ki pa menm vann 10 000 dola ameriken. E peyi sa, se jan de stil de moun sa yo nou bezwen. E sa k fè sa ou te wè devan Privè, anpil nèg pa t vote Edgar Leblanc. Paske se bon san ki ba yon kout kòb pou yo te vote Privè. Paske yo te ka mennen Privè antan yon nèg kowonpi ki t ap pase fè bagay fiskalite pou ekip boujwazi kowonpi nan peyi a. E malgre tout sa m ka gen pou a Edgar Leblanc sou le plan estrateji politik, e Edgar Leblanc pa yon move eleman. Ou pa konn tande non l nan bagay koripsyon, nan ansanm bagay tenten. E jounen jodi a, yo te rejte Edgar Leblanc nan Montana. Yo bay de gwoup kòb ki vote kont Edgar Leblanc. E jounen jodi a, Moïse se estratèj, Moïse, li t ap konn sa l ap fè, li evalye pòs li. Menm papa l gen papa, nèg la, e li evalye pòs li. M pa ka vin di nèg la akò politik li, poukisa l bay akò politik li. Nèg la granmoun, li fè chwa l. Politik, se sa l ye. Ki moun ka avanse? Se sa l ye. Se sa l ye, mèt la. Jounen jodi a la, ou ka regle tout pwoblèm a Moïse Jean Charles. Misye reklame tèt li nan koperasyon Sid-Sid, wi. E Larisi e Lachin, wi. Se sa l ye, mèt la. Yon nèg ki pa konn politik, ou pa fout konn li byen, ou pa konn okenn konsèp ekonomik, mèt la. Jounen jodi a, mond lan chanje, wi. Ou pa tande sa k pral pase la, 2023, pral gen koperasyon ekonomik Larisi avè Lafrik. Ou panse Youri Latortue pral nan anbasad? Pral devan anbasad Kanada? Ou panse Steven Benoît pral la? E jounen jodi a la, Montana, se Daniel Foot ki dèyè l. Nou konn Daniel Foot. Pandan Daniel Foot ap di Lèzetazini, men moun ki kraze peyi a Ozetazini, li pa janm pale de Clinton ki kraze diri nou. E tou Montana tou, kiyès ki dèyè l? Se George Soros, Madam Divier Pierre Louis. Sa li klè, Magalie Comeau, Pandan tout mouvman manifestasyon nan lari a, pèp la di li pa nan okenn akò, keseswa akò Penn, akò Montana, akò 11 septanm. E kounya, nou vini ansanm avèk KTPS. Èske w panse pèp la kapab konprann sa li menm? Bon, m pa konn ki kapasite, ki koulwa politik, ki diskou Moïse pral bay, e ki leson l pral bay. E si Moïse gen kapasite pou l pale de KPS w ap pale a la. E si gen kapasite nan radyo, nan televizyon, ògàn pwopagann li, ajitasyon l, pou l fè bagay li an ateri. Kanmenm, sa pral depann de kapasite pòs li. Montana pa gen, lè w pran akò politik, Fritz Jean konnen ki ta nan biwo k ap pretann Lèzetazini.